Bonjou, bonjou, bonjou fanatik mwen yo. Kòman nou ye? Men madam Rachelle nan kwizin nan jodi a. Jodi a m vle moutre nou fè pwason diri avèk pwa frans, epi sòs pwason, bannann bouyi, salad leti, tomat. Donk, m ap montre nou, sa se leti a, nou konn leti. Men tomat mwen, men bannann mwen, m ap mete zaboka bò kot salad la. Sa se diri avèk pwa frans m pral fè. Men tomat m rache pou m al fè sòs pwason an. Sa se pèsi avèk ten. Men kòm mwen te di nou, lè n ap met ten an bouyi, pa mare l ak pèsi a, paske pèsi a te mèt fè 3 jou l ap bouyi, li pa gen pwoblèm. Men ten an, se yon sèl ti bouyi l fè, pou w ka retire l, ou kite l lib pou kont li, ou annik retire l. Men piman mwen, sa se piman wouj vè, ou wè li. Sa se zonyon. Zonyon sa, se pa pou pwason an non. Se pou m fri nan diri a. Lè w ap fè diri, ke se diri blan, ke se diri kole ak pwa, premyè sa ou fri se zonyon an. Ou fri zonyon an, ou kòmanse ap kite l fri avan w mete yon kiyè epis ladan l. Sa se piman m. Ou wè gwosè bèl piman m? Piman sa se pou pwason an. Jan w wè l la l pike wi. Menm lè li pa gen bon gou menm jan avèk pa nou Ayiti, men li gen, se yon bon piman li ye, li pike. Vè la e pou met nan diri a. Sa a tou se pou diri a. Sa e ji sitwon mwen. M ap mete yon ti sòs tomat tou piti. M oblije mete yon ti magi jodi a. Ou konnen tout magi yo, yo pa voye magi pou chak kalite vyann w ap fè. E pou fwi de mè tou. E raman pou jwenn yon magi ki pou fwi de mè, ki pou gen yon bagay ladan. Sa se galik. M ap mete yon ti kras nan sa, ti epis sa trè bon ladan. Men se epis natirèl m ap mete avèk yon ti sòs tomat. Men pwason an m pral fè a la, kòm mwen konnen nou konn netwaye pwason deja, sa se pou jèn moun yo m ap fè li. Jèn moun yo m konnen nou pa nan pèdi tan. Pwason an tou klin, men fò w pase kouto nan tèt li toujou, ou pase kouto nan kò l, ou wè tout la, ou grate yo, ou pase kouto byen pase, paske lè w ap manje yon pwason li gen rès kal ladan l, li pa bon menm. Ke a sitou, li toujou kenbe ti kal ladan, ou wè l. Ou grate li, ou retire ti kal yo. Byen grate nan kal la. Ok. Kounye a la, èske w konnen lè w ap fri pwason, pwason pa janm nan pete boule boule moun. Men, li ka brile w a nenpòt moman, depi w pa retire sa a, ou wè l, glas je a, ou wè l, po zye a. Ou retire po zye a. Ou wè li, m ap montre nou li. Ou wè po zye a? Ou koupe l, ou retire l. Paske se li menm, lè l pran lwil cho a, li pete. Ou konprann? Men kòm m p ap fri l, se sòs m ap fè. Lè w ap fè sòs, se pa yon bagay obligasyon pou w retire l. Men si w konnen fò w retire l, ou retire l. Sa se ou menm. Apa de sa, pwason tou. Nou pa t panse si l gen tete. Pwason gen tete. Sa se gòjèt pwason an. Retire sa, konsa. Ou wè, ou foure kouto w. Ya. Ou rale l moute. Pwason isit tou klin, men yo p ap retire sa yo pou ou. Se ou k pou retire sa yo. Men gòjèt la. Apre sa, ou pase kouto, ou retire san an anndan l. Pwason sa rele sad griz. Li sad wi, men se yon sad griz, li pa sad woz. Isi li se raman pou jwenn pwason sad woz la. Genyen wi. Men e pa fasil pou jwenn li nan zòn pa m nan la. M pa konn souvan se sad griz la m jwenn. Men lè w resi jwenn pwason sad woz, gade w santi w ta leve tout kantite ke w jwenn nan vin met nan frijidè w, paske w konn se li menm ki pi bon kalite. Men vrèman, bon kalite pwason an, li rele kapitèn. Kapitèn nan se li menm ki mèt tout pwason nan lanmè a. E li k chèf tout. Men ou pa fasil pou jwenn li tèlman l ba. L ap pwoteje pitit li yo, li ret anba l ap veye moun k ap desann vin pran pitit li pou l gentan moute pou l mòde w. E li gwo manman pwason. Sa e tete pwason. A, adye sa. Lè w tande tete pwason, nou retire li men. Moun isi, blan sitou, yo pa konn anyen k nan afè vyann retire jete. Si yo kwit poul la, yo jete plim nan, e paske yo konnen plim nan yo pa ka manje l. Men yo pa jete anyen. Men nou menm Ayisyen, sonje lontan lè pou n touye poul, adye sa, n ap retire tete poul la, voye jete, nou pa t janm konn si se te yon gagòt nou t ap fè. Ebyen kounye a, bagay ki pi bon pou ou nan vyann, nan poul la sitou, se tete a. Paske l pa genyen grès ladan. Apre sa, w pase kouto, w konnen w ap retire tout ti san ki anndan li. Bon, sa a nou pa benyen lonmen non, nou konn non l deja. Ou konprann? E tankou m ta vle di w vle di kokoye, bon, pa fin lonmen non an nèt, kite rès la. Nou pa ka lage l konsa, ou konprann? Nou retire sa a, se ti zo a, Ay, mwen lè m te tande non an, m te sote, m te panse se kèk gwo bout vyann, menm jan a pa m nan. A pa nou an poutan manti. On ti zo tou piti, men ni. Li pa anyen non sa, ou ka manje pwason avè l. Men, lakay mwen, si ou te kwit on bagay ki te rele ak tout bagay sa k ladann nan, yo t ap chante sou ou nan rara. Men kounya la, nou konnen nou retire l, pwason nou clean. Ok, fini nou fin koubay li konsa, se tou antye m pral fè pwason yo. M ap montre nou, nou filange l, wè, paske nou retire tout bagay deja. Nou pa filange l twò piti. Ay, lè w filange l twò piti, se plis fri. Lè w ap fri l la, ou bat pou sòs la byen antre ladann. Men lè se bouyi, sòs la ap antre ladann nòmalman. Men lè w ap kwit li tou, se antye w ap fè l, ou fè l konsa. Ok, avan yè m gen yon pitit gason m Ayiti, li di, manmi, m sot kraze yon mayi moulen avèk yon sòs, mayi blan avèk yon sòs pwason. M di, m gen youn pou m frape tou, cheri. M ap fè kè w fè grenn lè m ap frape sòs pwason sa a. Enben, jodi a m ap frape l la a, men pa m nan sa diri m ap fè l. M p ap fè l an mayi blan paske m te fè mayi yè. M pa ka fè l 2 jou. M ap fè pwason an jodi a avèk diri, avèk pwa frans. Bon, gade twa bèl pwason. M ap montre nou. Twa bèl pwason sa yo. Li koute 35 dola. Wè l? Gade l pou nou wè. Twa bèl kokenn pwason. 35 dola 60 li koute. Donk, se twa bèl pwason, men chanje 35 dola 60 sa Ayiti pou nou di m konbyen l ka fè. Donk, pa kriye pou nou di, gad gwosè pwason Rachel la. E pri a pou nou gade, paske lè nou chanje l Ayiti, an nou chanje kòb la pou nou wè. Bon, sa se sitwon mwen. Ou fini mete ji dlo sitwon an sou li, li gen vinèg, li gen sèl. Ou vide l sou li, konsa, apre sa nou pral ba l sitwon. Bon, sa menm, fò m pale nou de li, nou pa konnen l. Timoun yo wi k pa konnen l. Men still gen granmoun tou k pa konnen l depi yo pa t leve an pwovens. Mwen m leve an pwovens. An pwovens, m te konn kwi wi. Men se yon bagay tankou yo t ap bay poul manje, yo te mete l deyò, kalbas, yo met manje poul ladan. M pa t leve jwenn kote y ap sèvi avèk li. Men sa e granpapa m, grann mwen, se ladan l yo te konn manje. Jodi a m fè videyo sa ladan l, se pou pitit mwen yo, pitit pitit mwen, pou pitit mwen ka pale pitit mwen, pitit pitit li, pitit li, nan kisa ansyen paran nou yo te konn manje. Trè efikas. Donk sa se te esperyans, paske potko gen asyèt kristal, asyèt bagay jan n ap fè chèlbè a, paske m te konn, m konnen, mwen konnen krich, mwen konnen kanari, grann mwen te gen sa yo. Men gran grann mwen yo te gen sa yo, men sa yo rele granmèl, se kay yon granmoun ki te rele Vivi, m te konnen l. Grann, e te grann nou tout nan lakou a, Vivi. Li te genyen danmijann, li te genyen granmèl, batwèl, m te konn sa tou. M te konn pral larivyè a manman m, matant mwen, m te konn wè kote y ap bat pantalon ble, ble makout yo lontan, avèk batwèl. M te konn sa. Men kouya a, sa se mari m k achte l pou mwen, yon kote l pase l jwenn li. Anpil fwa m sèvi ladan l, men m pa vle kraze l. Paske jodi a m fè videyo avèk li, bon kounye a l te mèt kraze, m pa di m p ap regrèt li non, men m p ap vrèman regrèt li. Paske lè m bezwen wè l, m ap annik rale madam Rachel, epi m pral wè nan kisa paran m yo te konn manje lontan. Ok. Kounye a pwason an, ou pran pwason ou, pire sitwon anndan l, paske pwason pa lave menm jan a vyann. Son bagay ki gon sant lanmè a, fò w pase bon sitwon ladan l pou w ka manje l. Se menm jan gwo piman sa ou wè m pral met ladan l lan, se sa ki solisyon l. Gen moun ki renmen piman, se pire, se pete piman sa nan pwason w pou w ka manje l. Paske san piman an, m p ap di w p ap manje l non. Men kanmenm, li pa bagay, ou konprann? Kounye a w pase sitwon an, paske l te gen vinèg ak sèl ladan l deja, ou fwote sitwon an anndan pwason w, byen fwote. M konnen gen moun la k ta manje pwason a diri pwa frans, m ap di nou, nou mèt vin manje avè m, m ap kite pou nou. Epi nenpòt moun ki vle vin wè m tou, m ta renmen nou vini pou nou fè yon videyo avè m. Pou nou fè videyo ansanm. Aye fò nou wè videyo mwen chita avèk mwen pou nou fè videyo ansanm. Depi nou vle vin wè m, prepare nou pou nou fè videyo ansanm tou. Ok, sa se pwason mwen. M ba l bon sitwon la a. Ok. Isi pa nan chèlbè a pwason non. Kote yo kenbe l nan lanmè a, la yo kòche li. Yo annik pran sèl a sitwon bagay, yo pire sou li la. Yo boukane pwason yo. Ok. Sa se kwi mwen, m pa ka bliye kwi m. Lave kwi w. Byen lave. Kite nan pwason an. Ou pran yon po sitwon, ou pase ladan l. Piga nou ri m non ak kwi m lan la. M konnen gen moun k ap di m voye kwi a pou yo. M p ap ka voye kwi a pou nou. Paske mwen renmen kwi a, se pou nou vini pou nou manje nan kwi a ansanm. Kounye a m pral rense pwason m. Pa mete dlo cho, se dlo frèt li menm. Mete bon dlo frèt sou li. Ok. Kòm pwason an, li pase anpil mizè nan men mèt li. Lè w wè y ap grate l konsa pitit, yo gon kawotchou dlo pou yo ponpe sou li, ou menm ou pa bezwen ba li yon pakèt dlo pou ta di w konnen se sa ki byen lave pwason an. Non, ou pase l konsa, ou wè l. Bon dlo sitwon anndan l. Ok. Kounye a ou pare l anba sa. Ou fè yon ti rense l. Ok. Retire l nan dlo a, ou fè yon ti rense l. Ok. Yep. Pwason w bon. Ou jete li. Jete dlo a. Ok. Kounye a ou mete l nan kwi w. Kòm mwen di nou se antye m pral fè l. M pral kite l tranpe avèk yon ti sòs asid la. Fè l pou m kapab montre nou kòman l pral ye nan asid la. Ok. Men pwason m. Ah, nou wè gen pwason bò isi? Ebyen n ap konn jòj. Ok. Sa se epis mwen. Mete bon ti epis natirèl mwen. Wè l, men je sitwon m. Sa k fè m met tout sa, se paske si pwason an gwo nèg. Fò l gon bon ji sitwon ladan l. E si nou ta wè n ap fè yon sòs, n ap fè sòs pwason nou, epi l vin genyen yon bagay la ladan l, ou mete yon ti sèl ladan. Li vin gen twòp asid, pandan l ap bouyi, brase yon ti pikabonat tou piti ladan l. Tout asid vole. Ok, sa a menm ou mete yon ti poud epis ladan l. Ok. Sa ankò, mete yon ti poud gali, yon ti poud lay la. Ok, lay la menm lè l pran chalè, li vin di. Ok. Ou pa mete yon pakèt. Paske poud epis natirèl la, mwen m kwè ladan. Magi a, dat m ap pale nou de manje, premye fwa m ap montre nou mete ti poud magi sa trè bon. N ap wè li, nou konnen li. Nou wè l, n achte li. Si nou pa jwenn magi sa, li trè gou. Mete l nan tout sòs, li pa gen anyen. Ok cheri. Sa se epis ou. Men epis ou. Men kòman ou fè l. Ou pran pwason ou fè l konsa. Ou wè l? Ou foure epis la anndan chè a. Epi ou pral kite l poze. M p ap kwit toule twa non. M pral fè de, m ap sere youn. Paske m pa gen moun ki pou manje twa gwo pwason sa yo. Men m ap fè de tou antye. Lè m fin fè l kounye a, m p ap tann m fin fè l non. Lè m pral mete l nan chodyè a, m ap montre nou kòman m mete l. Paske gon jan pou mete l pou l pa dekale. Paske depi l dekale, li pa bèl lè w pral prezante l sou tab. Epi w vire l bò. Yap, ou mèt fè l. Ok. M montre nou li, m vire l bò, m pral ba l asid. A toutalè, n a wè talè. Ok. Ok. Kounye a la, m ap mete zonyon m fri, ou wè l? Men diri a m pral fè la. Men zonyon m ap fri la, ou wè l? Zonyon m ap fri. Lè zonyon m fin fri, ou wè m mete bon kou lwil. Sa k fè m mete tout lwil sa a? Se paske se 2 ti mamit diri. Nou menm nou konnen 2 ti mamit diri nou. Men ni, sa se avèk mezi sa m mezire l, ou wè l? Men ni, 2 tas, 2 gwo tas diri ki bay 2 ti mamit. Chak tas sa yo se yon ti mamit. Ok. Kounye a, zonyon fri byen fri. Ba l ti volim. Sa se pou pwason an. M ap mete tomat mwen fri. Tomat mwen ap fri la pou pwason an. Kite l byen fri. Ba li bon kou ti dife. Ok. Apre ou fin mete sa, men zonyon, zonyon ou fri, ou mete sa la. Sa k fè m pa mete epis la, paske jan de epis sa yo, aktyèlman, yo di w pa bezwen ap fri epis la pou l pran koulè, jan nou te konn wè epis kwit lontan. Men diri m pral kwit la. Ou wè l, kite sa fè yon ti fri. Sa se epis sa, m pral mete yon ti epis natirèl ladan. Sa se pou pwason. Ou konn sa yo di sa, kiyè sa yo pou brase chodyè sa yo, paske yo menm, yo pa fèt pou kiyè fen. Ou kraze tout tomat ou byen kraze, ou kite l fri. Ok. L ap fri la. Kounye a sa ap fri tou. Ok. Kounye a ou mete epis ou fri ansanm avè l. Ok. Sa se pou diri yo. Ok. Kounye a ou wè la, ou tou mete yon ti sèl ladan. Mete yon ti sèl, ou ajoute yon ti poud magi an, e lay la. Mete yon ti magi ladan. Kòm mwen di nou, ti poud magi sa trè bon. Mete ti gout nan diri w. Pa gen pwoblèm. Men lwil mwen an, se menm lwil mwen an, m pa sèvi a lòt lwil. M sèvi a sa a tou, men se si m ap fri, ou wè l. Se toujou menm oliv la, men sa a pi fò toujou. Youn pou kwit, pou pa kite l fri. Tankou sa a, li pa bezwen pi fri pase sa. Ok. Kounye a, w ap mete pwason sou fri. Ou wè li? An nou met pwason sou fri. Paske diri m pral fè avèk pwason sa la, fò pwason la soti vè nan diri a. Ok. Kounye a m pral kouvri l. M ap kite l fri. Ok. Pou pwason an, menm li la. Lè w pral fè pwason antye, pou pwason ou pa dekale, se sèl sa m te gen pou m montre nou. Ou fè tomat ou konsa, ou wè l? Tomat la konsa. Ok. Ou mete 3 wondèl zonyon anba li. Se jis pou lè w ap vire pwason an, pou l gon bagay ki kenbe l. Pwason. Ok. Kounye a, men pwason, ou pran pwason ou konsa, mete l la sou tomat la. Mete sa ankò sou tomat la, men l mèt pwoche sou zonyon an, sa pa pwoblèm. Mete l konsa pou l kwit. Pandan l ap kwit konsa, ou drese l byen drese, men li pou l chita, paske lè w pral pouse l, ou pa pral pouse l ak kiyè a, ou pral pouse l konsa, ou wè l, pandan w ap vire l ba w pouse l pou zonyon an, pou w al vire l ansanm a zonyon an, ki pou fè anba l pa dekale. Ok. Kounye a ou mete ti sòs la bouyi ladan l. Ou wè l, ti sòs sa bouyi ladan l, men ou pa met dlo. Men pwason w. Mete ti pèsi sa bouyi konsa. Mete piman sa ankò bouyi bò kote l, paske fò l bouyi ladan. Men ten an. Mete ten w konsa. Ou fini. Tann mwen. Ou fè yon ti kouvri l. Ok. Kote ou fè ti kouvri l sa la, aprè 5 minit, ou mèt vin vire l. Ok. A toutalè. Sa se diri nou k ap fri. Pwason an, lè l fini, m ap fin vire l epi n a wè sou tab la. Tande, m ap tann nou wi. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Si nou bezwen fè bèl pwason konsa, abòne avèk chanèl la pou nou ka gade Madam Rachel, Manmi Rachou. Pa bliye klike sou videyo a, pataje, pataje, bay tout zanmi nou videyo a pou mwen. Mèsi bokou. A toutalè.